kijan mantal ou ye, paske nou konnen Ayiti a pa fin twò fasil. Donk, pa rapò a sitiyasyon Ayiti a, ou menm w ap vann lajwa, w ap vann plezi, men m sipoze ou gen yon preyokipasyon antanke Ayisyen, antanke atis e egalman antanke òm politik. Donk, mantalman, kijan w ye? Bon, antanke Ayisyen, mantalman, jan n ap gade bagay la, se yon bagay ki kòmanse devan m depi lè l te grafiyen jiskaske l vin kansè a. Èske w konprann sa m vle di w la? So, m wè konba la kòmanse, m wè l kòmanse ap fistibal jiskaske jodi a li kòmanse ap wòch, jiskaske jodi a li vin avèk de gwo zam, ou konprann? Se yon bagay peyi an, m panse ke jan l ye a la pa fè pèsonn moun ayisyen, pèsonn nèg, pèsonn moun ki renmen peyi an, li pa fè l byen fason ke n prale a. Bò kote pa m, m anfòm, m swete djaz la anfòm. Nou ok man. So, n ap frape, tout òkès la la nòmal. Nou vin abitye youn avèk lòt plis, nou vin gen plis jeu d'ensemble. Anfèt, òkès la anfòm, e jiskaprezan, nou solid. Ok, ok. E Tiko, m konnen ke ou gen lontan ou pa wè Gracia. Donk, m pral vale teren toutalè avèk Gracia, men fò w poze atis la de twa kesyon. Actually, dènye fwa m wè Gracia se nan Zenglen. M panse ke m te fèk fin genyen Miss Haiti. Epi, after party a, se te Zenglen l te ye. Se sa l te nan North Miami. M bliye non club la. Se dènye fwa ke mwen menm mwen wè Gracia. Men premye kesyon m ta renmen poze Gracia is, yon moun ki nan politik, e jan nou di a, peyi a tèt anba, kijan ou fè on jan separe politisyen an avèk atis la? Paske, you know, as a politician, you may feel a little uncomfortable pou sitiyasyon peyi a, jan bagay yo ap dewoule, but how are you able to say, you know, I'm putting politician to the side, ok, pou mwen atis la, pou m pèfòme? Non, premye sa ki gen se travay mwen. Premye sa ki gen, premye sa mwen, se travay mwen. Se travay mwen, mwen pote sou li depi tout lavi m, depi 30 an m ap viv de mizik, ou konprann? So, m toujou fè bidjè nan tout lavi m sou mizik. Sa vle di ke se yon bagay ki m pa janm demisyone, 30 an m pa janm kanpe. E jan w sot di toutalè a, kèlkeswa kote lavi a mennen m oubyen kèlkeswa lòt pozisyon ke m genyen, ou konprann sa m vle di w, m toujou rete yon atis, ou konprann? E kèlkeswa m te depite yon premye fwa, m pa t janm kite chante, m pa t janm kanpe, m pa janm nan welcome, m pa nan welcome back. M vin senatè de la Repiblik, m toujou rete chantè, paske se metye m, se travay mwen, e m renmen fè l, e m pran anpil feeling ladan l, moun yo kontan jan m fè l lan, pa gen pwoblèm ditou. Ok. E Gracia, nou remake semèn sa ke w ipè aktif avèk Mass Konpa. E sepandan, nou pratikman ap rapwoche nou de eleksyon. Si l ka fèt, natirèlman, gen anpil kesyon n ka poze sou sa. Se evidan ke lè Gracia vin e manda l vin fini, nou santi ke vin gen bokou plis enèji nan mouvman mizik la. E men nan vitès mwen Mass Konpa prale la, e èske ou konsakre w dorenavan a mizik la esansyèlman, èske karyè politik la fini? Oubyen èske, m pa konnen, èske w ap fè tou lè de? Paske gen youn k ap soufri pou lòt la kanmenm. Donk se kwa le projet de Gracia Delva par rapport à la musique et la politique? Ok, keseswa karyè mizik la ou karyè politik la, youn pa gen fen, ou konprann sa m vle di w lan, paske sa ki enpòtan se ke politik la pa vle di ke pou otan m oblije devan, m oblije tout tan se mwen ki devan, se mwen oubyen ki kandida ou pa, m ap toujou ka reflechi yon ekip politik. Mizik la ankò, kèlkeswa, gon lè k ka rive gen dwa mwen sou stage lan, gen dwa pa sou stage lan, men m ap la kanmenm. M ap la kanmenm, petèt kòm m ka yon manadjè, m ka yon pwomotè, ou konprann sa m vle di w lan. Se de bagay pou mwen m ap toujou fè. Yon repons trè diplomatik w ap ban m la wi, Gracia. Non, men se, Pa reponn mwen non la, ou pa fè m sa non, gen twòp respè pou mwen. Bon kreyòl m pale avè w, bon kreyòl m pale avè w, tou lè de, se vre. Se vre paske m toujou fè tou lè de. Paske pa bliye ke lè m antre an 2011, 2011, m antre nan palman an, mwen pa t janm di ke m pa t ap chante ankò. Malgre ke gen anpil moun ki ap di, ah, kòman misye fè chante, pou misye pa chante, men moun yo manke konprann, se metye m, ou konprann? So, yo pa aprann palmantè, ou konprann, nan metye w lan, swivan pwofil ou, sa vle di ke ou vin palmantè, ou se yon doktè, ou se yon enjenyè, sa k fè nan tout palman sou latè gen komisyon. Se atravè komisyon an, lè sa palmantè la, li menm, l ap kapab li menm travay. Ou konprann sa m vle di w? Mwen menm, mwen pa gen, mwen ap fè tou lè de, mwen pa gen pou m kite youn ladan yo, paske chak gen enpòtans pa yo. E, anfèt, lè w rive at the end of the day, tout se pou pèp la. Ok, men èske w kandida o pwochèn eleksyon? Fò m di w ke eleksyon sa a, jodi a, m panse ke m t ap manke sensè avèk tèt mwen, m t ap manke respè pou moun Latibonit jodi a. Anfèt, menm pou peyi an tou, pou m ta pale de eleksyon jodi a. So, eleksyon se yon bagay ki enpòtan. Se vre, fòk gen eleksyon, se vre, fòk peyi a gen yon gouvèneman, se vre, fòk gen palman pou gen de pwopozisyon, de bon desizyon ki pran pou ki angaje peyi a selon konstitisyon an, paske ou pa ka angaje peyi a san pouvwa egzekitif la, nan yon seri de pwojè, relasyon diplomatik ou de lòt relasyon avèk de lòt peyi. Èske w konprann sa m vle di w lan? Li enpòtan, sa vle di ke ou pa ka yon peyi ki pa gen majistra, ki pa gen kazèk, depi dizan menm moun yo, li enpòtan, men sepandan, kesyon sekirite a, li vin pi enpòtan pou mwen. Ou konprann? Kesyon sekirite a pi enpòtan pou mwen. Fò m ta wè sekirite a dabò, nan pou n pale de eleksyon. E se sa ki fè ke jodi a, kòman m pral pale de eleksyon, kòman m pral pale de eleksyon Machan, Desalin lakay mwen, kote m sòti, kote m grandi, kote m pi renmen sou latè, se piyaj k ap fèt, se moun k ap kouri, moun ki de bra balanse, ki de men yo vid, moun ki fin konstwi, ki fin redi, fè tout sa yo te genyen, ou konprann, depi konbyen tan, depi, ou konprann, oubyen moun ki nan dyaspora, ki travay anpil, moun ki nan dyaspora ki travay, moun ki nan dyaspora ki travay, ki konstwi, ou konprann, ki voye, ki fè ekonomi yo, ki voye vin konstwi. E jodi a, k ap pran nouvèl, se piye y ap piye lakay yo. Ou konprann? Anfèt, m pa ka, lojikman, m pa ka pale, lojikman, m pa ka pale de eleksyon. Ou konprann? Sa pa enterese m. Sa ki enterese m jodi a, se lapè. Premye sa ki konsène m jodi a, se kesyon sekirite dabò, epi nou pral pale de lòt bagay yo. Ki pi gwo leson lè w antre nan politik montre w? Pi gwo leson? Oh, pi gwo leson se ke, pi gwo leson m vin konprann pi byen, m vin konprann pi byen kòman se yon bon manjè dòm, tankou yo manje yon moun, tankou kòman kòmsi yo detwi w, kòman yo dezabiye w, kòman yo sal karaktè w, ou konprann, kòman yo pa menm jije w, yo pa menm jije w petèt sou atribisyon w oubyen sou sa w fè. Ou konprann sa m vle di w lan, yo pa menm jije w sou sa w fè. Anfèt, piske se yon rezilta kolektif ki zewo, sa vin montre ke menm si gen de efò endividyèl on nèg ou kapab fè, ou konprann, li vin parèt minim, ou konprann sa m vle di w. Men m vin konprann tou, pi gwo leson m, se ke on nèg ka leve on maten, epi ou tande ke yo lage on palto sou ou. Pi gwo leson m, sa vin, lòt leson ke m tire, se ke ou vin santi ke gon gwoup moun ki kouri, ki dezangaje yo, gon gwoup moun ki pè, di ou vin gon peyi, kòmsi m ta di w, e moun ki vin pi mechan nan peyi a pou mwen, se klas ki fè silans lan, moun ki rete silans yo, moun ki pè pale yo, e tout moun sa yo kouri. Paske si moun sa yo kouri avan, si moun sa yo pa t kouri avan, moun ki fè silans yo di, bon, mwen m p ap antre nan sa, paske m pè sa, m p ap angaje m nan pèp, paske yon maten, se bagay vagabon ki fè l, yo ka di w kidnapè, yo ka di w vòlè, yo ka di w tout bagay, menm lè ke w fè respè w, menm si se vre, so, e le pire, sa m pi gwo leson ankò m pran, se ke ou menm k ap gade, ki fè respè w, epi w ap gade de nèg ou konprann, ou konnen, kòmsi, ki konn tout sa nèg la fè, ki konn tout sa nèg la, kòman nèg la kraze peyi a, kòman nèg la kraze, kòman nèg la souse, ou konprann, kisa nèg la ap fè devan je w, epi se nèg sa a li menm, ou konprann, piske li gen kontwòl medya a, li gen kontwòl machin nan, ou konprann, li konn sa pou l fè. E pi gwo leson m, nèg ki pi gwo politisyen an Ayiti a, nèg ki fè plis, nèg ki pi magouyè a. Ou konprann, pi gwo jan pou yo konnen tou leson m, se lè w pi fò nan politik, se lè w pi fò nan magouy, e di nèg ki di yo, nèg sa toujou egziste, men se pa sou aksyon, se pa sou, jan m te di toutalè a, sa w reyalize pwoksimite w nan kominote w.